Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade ti videyo sa. Si se nan maten, bonjou pou ou, si se nan aswè, bonswa pou ou. Se zanmi w Neptalia! Avèk zanmi w Fafan! Jodi a nou tounen back avèk yon new video pou ou. Ok, nou vini nan yon videyo, so Nepta pral eksplike nou kisa videyo a ye. So, avan Nepta kòmanse eksplike nou kisa videyo a ye, n ap di mèsi a chak moun ki abòne a chanèl lan. Ansyen abòne nou yo, n ap di w mèsi. Nouvo abòne nou yo tou, n ap di w mèsi. Epi welcome sou chanèl la. Konnen gen anpil abòne ki soti kay Princess Liline. Princess Liline, n ap di w mèsi paske w voye yon bann bèl timoun vin abòne a chanèl la, pa bliye pase abòne avèk Princess Liline si w fèk vin sou chanèl la, ou poko fè konesans a chanèl li an timoun, ale but tounen back. M konnen si nou ale n ap kole but make sure nou tounen. Ale abòne, make sure nou tounen back, pase abòne a chanèl bestie an, ki se Cass and Cass. So, but anyways, nou ta di nou kisa sijè a ye. So, I guess, sijè a nou pral pale de ki avantaj ak dezavantaj li ka genyen. Oubyen, èske li pi bon si se fi a ki pi renmen gason, oubyen si se gason ki pi renmen fi a nan relasyon. So, nou pral pale de sa pou nou eksplike men pou ki rezon. Right? Yes, so nou pral pale de sa timoun, rete branche, ann nou al gade bèl ti intro a avè nou. Imedyatman nou fin gade intro a, n ap antre nan sijè a. Ok mes amours, nou tounen back pou sijè a. Neptalia Medy, kisa ou panse lè de moun nan relasyon, fi ak gason, èske se fi an ki ta sipoze renmen pi di oubyen si se gason an ki ta sipoze renmen pi di? Nepta pral bay opinyon l, mwen menm tou m ap gen pou m bay opinyon nou timoun. Ann nou pran ti chèz nou, pran ti liv nou. Sa w panse Nep? Pran ti chèz pa. Ap pran baton la tou. So, premyèman sa m ka di, m panse li pi nan avantaj relasyon lè se gason ki renmen plis. Sa k fè sa? Premyèman nan tèm afeksyon, ou konnen fi renmen afeksyon anpil. So, si e fi an ki renmen plis, like, w ap wè fi a k ap bay plis afeksyon, and then l ap santi li pa jwenn ase afeksyon. E ou konnen lè fi pa jwenn, like, jwenn sa l ap chèche a, se yon pwoblèm nan relasyon. Ok, so, pou nou kab plis pwolonje konvèsasyon an, Nepta ou di se fi renmen afeksyon, but gason renmen afeksyon tou. Wi, men tankou, m panse lè w fi ou ka konprann sa. Like, si w wè ou menm k ap bay, k ap bay, k ap bay. Fi renmen atansyon, men sa m te anvi. Fi renmen atansyon, e pa menm jan ak gason. Oh! Ana. Gason pa renmen atansyon? Gason renmen atansyon, but e pa menm jan ak fi an. Ou konprann? Like, fi a li menm menm, ok, imajine yon fi ki nan peryòd li. Li bezwen extra atansyon. Kounya pou nèg sa li deja, fi a deja pi renmen gason, like, m ka di, like, si gason te konn ba l yon bagay, fò l ba li l de fwa. So, I guess, nah, I don't think it's gonna work. Yeah, like, sa nou ta di an m kòrèk, paske nan yon relasyon m panse fi an, li ta sipoze pi bon pou gason renmen pi di. Because fi an, nenpòt ti bagay ou fè la, fi an gentan bay tèt li pwoblèm. Oh, m santi m pa yon fanm ase, m santi m pa this, m pa that. Sitou lè fi an gen règ li. Mezanmi, mesye, si nou pa t konn sa. Si nou pa t konn sa, pran nòt, pran nòt. Lè fi gen règ yo, mesye, se lè sa pou nou ba yo plis afeksyon. Paske moun nan toujou nenpòt ti bagay nève yo. Lè fi gen règ yo avè lè fi ansent. M poko ansent non, but anpil moun toujou ap di, m toujou tande anpil moun ap di, lè m te ansent lan, m te gen move jan, m te this, m te that, m te this, m te that. So, m panse nan relasyon an toujou, li ta pi bon. Yeah. I mean, se pa di nou di pou tou de moun pa bay lòt afeksyon, pou tou de pa damou. Men, gen gason tou ki pi mal ke yon fanm, ou konn sa? Gen gason la ki pi mal ke yon fanm. Ou ta leve kankou si e moun, sitou si ou fèk renmen, ou ta leve la ou pa rele nèg sa, e ou k leve avan ou pa rele l. Ooh, oh bebe, ou leve ou pa rele m, sesi sela, se lòt bò, bagay sa yo. Ou konnen, m mete nan tèt mwen yon gason ki konsa e sou blòf li ye. Sa fè sa? Like, moun nan, like, sitou moun nan ki renmen w nan, li pa pral nan ret panse. On leve ou pa rele m, ou just leve l rele w. Ou te gentan leve, kòman w leve? Se kesyon sa yo l pral poze w. Like, gason sa ou wè ki di w pa wè sa, e se blòf li ye. Men si w konnen moun nan renmen sa chak fwa li di w, ou te leve ou pa te leve. Majò, I mean, nòmalman, moun ki leve avan, li sipoze ekri moun nan. Yeah, but moun nan leve, ou pa konn sa moun nan ta fè. Oh! Rete! Ki fòt lè tan w ap fè yon bagay ou just text moun nan good morning? Good morning, ou te good, ok, imajine w, o mwen menm la, lè m pral travay se kouri m ap kouri leve pou m ale. Men pandan w nan wout la, ou ka ekri moun nan w di l good morning. Yeah, but m still panse gason sa yo e sou mètdam yo ye. E pa tout fwa yo sou mètdam. Moun nan tèlman jalou, jalouzi an vin fè moun nan sansib. Son jalouzi ki fè moun nan vin sansib. Sa se pa kòm, m pa rele sa blòf. Yeah, kesyon pale anpil la. So, si yon gason wè, tankou li pa, like, menm sa n ap pale a, like, afeksyon an vin mennen plis pasyans ka moun. Si ke li pa vrèman renmen w plis ke w renmen l, li p ap mache. Nenpòt sa w ap fè, w ap wè l ap entèl. Bon, menm li menm ankò l ap fè pale anpil la avè w. Gason an ki konprann fi a, l ap gentan konprann pou l pa nan antre nan diskisyon avè w, paske l konnen li p ap genyen. Ya, lè yon fi kòmanse pale, mezanmi, w a sòti. Gen fi yo tèlman pale anpil, gason an sòti l antre, fi an tounen pale. Gen gason ki vrèman janti, depi yo wè moun nan ap pale, se sa yo kouche kouche yo. Mwen menm, gen de lè m renmen lè m ap pale moun nan pa okipe m, men gen de lè tou lè moun nan pa okipe m li nève m. Ou pa okipe m kòmsi m ta di w se yon chen k ap jape yon lalin. M pa fin renmen sa. Bon, nou menm fi, kòman nou fè renmen pale anpil konsa? Epi tou fi, ou reponn san pwoblèm. Dèlè ou reponn san pwoblèm. Dèfwa ou pa reponn san pwoblèm. Bon, kòman fi fè konsa vre? E ou pou m mande, Nepta? Mwen menm? Paske mwen m pa fè pale anpil. Oh, m fè pale anpil. Oh, m confuse. Oh, fò esplike m, m fè pale anpil. M pa konnen mwen, m mande. Ya, nan relasyon m panse li pi bon lè e gason ki renmen pi di. Paske gason an plis tolere fi an. Paske anpil, anpil bagay, anpil mès se fi an ki fasil genyen l. W ap toujou wè gen de bagay lè gason gen lakay yo, fi an ap di w konsa, ou menm menm ou pi mal ke yon fi. Paske se yon fi ki ta sipoze konsa. Mwen m pa renmen gason ki feminin menm. Gason k ap pale anpil nan tèt ou, gason depi w di yon bagay li gentan prèt pou bay repons. M pa renmen, m pi renmen gason ki cool. Ou konprann sa m di w la? Lè w cool, lè w poze ou, menm ke, pafwa menm ke ou ta an kòlè, ou oblije desann ou, kè w oblije vin fè w mal pou moun nan. Men lè w tèt pou tèt a moun nan, pafwa ou menm ki gason, menm ke fi an gen rezon byen lontan, ou oblije bay sa vag, e pa tout bagay pou w ap oblije kole tèt pou tèt a fi an. Gen de bagay nou oblije ba yo vag pou yo pa fè zen. Yon lòt pwen m t ap vin ansanm avè l tou. Like, lè se gason ki renmen w, l ap konn kòman pou li montre w afeksyon. Nan sans, it's like, moun nan konnen si w bezwen yon bagay, l ap gentan konnen pou li pa gade pou se ou menm ki pou di, "Oh, cheri, achte sa pou mwen, cheri, pote sa pou mwen, cheri, fè sa pou mwen." Gason ap gentan konnen pou li fè l pou ou. Donk, yon gason pa fè sa, like, santiman l pou ou an gon limit. Sa vle di, m pa di moun nan ap wè tèt ou sèlman, li p ap wè pa l, but l ap toujou mete bezwen pa w yo an valè. An valè. Sa vle di, lè li mete pa w yo an valè, ou menm tou w ap wè pou ou retounen l valè yo back. So, nan sans sa, relasyon ap pi mache toujou. Yeah. Sa w panse? Yeah, because fi, wè, fi renmen kontwole tout ti bagay. Menm ke fi an pa pale, l ap kontwole tout ti bagay, ok? Te pase 2012, L ap repete w sa an 2020. L ap repete w sa. Menm ti bagay ou wè k ap ka, fi an ap kache, w ap fè an kachèt. Fi an konnen, li gen dwa pa di w sa, l ap kenbe, se menm bagay sa tou, l ap sanble, l ap sanble, l ap sanble. Yo toujou di konsa jou yon fi kite w. M pa konnen, m pa konnen non. Yo toujou di w jou yon fi di w cheri m kite w, e pa lè a l kite w vre. Paske fi, gen fi ki gen kouraj pou l sipòte, pou l pran. Fi an gen dwa konn bagay la la pou l pwoteje relasyon an, li fè kòmsi l pa konnen. Like, fi an gen dwa ap kontwole w la, gen de bagay fi an bezwen, e pa achte l pa ka achte l non, li ka achte l. Li ka gen mwayen pou l achte l, men lè se ou menm ki gason an ki achte l, gen de bagay lè w fè nan relasyon yo, li ki di, oh, entèl renmen m anpil, si pa te ou li pa t ap fè sa. Entèl renmen m anpil, si pa te mwen li pa t ap this, li pa t ap that. So, nou panse, ou menm tou si w gen opinyon pa w, fè nou konnen anba kòmantè yo. N ap di w mèsi anpil paske w t ap gade ti videyo sa. Se te zanmi w Fafa avèk zanmi w. Pa bliye abòne a chanèl la, like ti videyo sa, klike sou ti klòch lan pou chak videyo nou lage, pou yo rive nou dirèkteman.